ban m sa. Pou depans yo pa t janm sonje. Aparans twonpe m, aparans fè m sòt. Pou granmèsi. Non, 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 m pa ka moun ankò. Non, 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 m pa bezwen l ankò. Non, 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 m pa ka moun ankò. E sa m te vle sa. Non, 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 m pa ka moun ankò. Non, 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 m pa bezwen l ankò. Kout espere Mia, kenbe la. Ki yon di? Mi amor! Kanpe, kanpe, kanpe. Sa gen la? Ou deplase, ou kite m kanpe, w al pale a fanm. Mesye, m te di w eskize, yon apèl m te resevwa. M pale w, m pale w. Sa gen? Lè lwè la ka wè kadna w ap vann wi sèl. T ap byen itil wi, m ta ba w manje paske m wè w nan grangou. Yo menm de dlo, èske ou renmen Mia tout sa? Fanm sa e kè m wi frè m. Ki bagay fanm sa ap di la menm? Yon fanm pase mizè avè w rete nan fucking chet Mia, nan fucking chet Mara. Yo m pral travay mwen. Mwen ki pran ti gason, mwen ki. Pat pat nèg pat nèg gen cheve yo jòn tankou nèg ki dòmi tankou. Gazzman. Yeah, koulè sa. Ok. M pa twò konn koulè non. Ou sonje tout pa yo, m santi m kanpe la twòp. Poukisa? Ou janm konnen m te renmen kanpe nan lari? Pa fè sa. Pa fè sa, ok? Poukisa w ap pouse m konsa? Antouka, so m ap rele w pou n pale plis, ok? Cheri wi, cheri. Ou prè cheri? C'est pour toi bébé. Ah chéri. Kote madanm mwen ankò? Non, e pa madanm ou. Sa m te, sa m t ap di w la dènyèman, se pa twò m ta pral di sa, e twonpe m te twonpe de moun. Ah, ou twonpe de moun? Wi, sa vle di se ou menm m te wè m te oblije di l. Men eskize m, men kòm ou konnen kote m soti an, kote m soti andeyò a, timoun pa konn nan kont ak granmoun, e tou malere tou pa konn nan kont avèk moun ki sou tèt yo. Sa w gen menm? Sa w gen? Sa w gen? Sa w gen? Pale cho, m prese menm. Pa konn pase la. Konn depi maten m leve m grangou. M te bezwen yon ti goud, sa w ban mwen tou. M ta achte yon ti pen, yon ti bagay, yon dlo sikre tou m te ka bwè, m manje tou. Ti goud? Wi. Vle m ba ou? Wi. M pa konn si sa pwoblèm pou ou non. Kidonk ou menm se sa w fè menm, ba moun tripotay pou kòb oubyen? Non, non, e pa tripotay m t ap bay, se ki se yon bagay m te wè vre. Si m pa t wè l, li t ap tripotay, men se yon bagay m te wè vre, men m twonpe m de moun. Men, frè m. Ok, mèsi anpil wi. Talè a anba, pandan m ap monte vin kote w la, yon mesye, ah, li plen bag. Sa kanpe nan wout. Pral zam sou? Non, ah, pale anpil. Bon, m pa sonje bagay li yo non. Kòman sa? Fè ti pale, nou konnen. M se yon bèl tifi, li ta renmen zanmi m, konseye. Madanm pa m nan? Ah, mesye a tan l ap pèdi, ou konnen sa. Misye frekan anpil, m ta renmen konn misye. Ah chéri, m di mesye a konsa. M gen konseye deja, so m pa bezwen l. Kòman sa, tout bagay sa? Ou kanpe ap pale a yon moun nan lari ou pa konnen cheri? E cheri, li te rele m, m panse yon bagay. Ki jan de moun? Kiyès? Mesye, mesye, li pa twò lèd. Li pa twò lèd? Sa sa vle di? Kòman pa twò lèd? Ou gentan wè nan lèd moun nan? Bon cheri, se yon fason m ap di w pou m eksplike w pou w ka wè kiyès. Ok cheri, so m pa nan bagay sa yo. Dayè de moun kanpe nan lari pa gen kesyon kanpe pa lari. Ok? Ou pa sanm gon sipriz pou baby. Fèmen zye w. Fèmen zye w. Ah bebe. Ou prè cheri? C'est pour toi baby. Ah chéri. Yo, yo, ou fin pran kòb la, ou mèt lage pye w wi frè m. Mèsi anpil wi. Kòman fè bliye kle m la, tonnè. Kyèt, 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 kyèt. Dadou. Kibò w ye la menm? Monchè lakay la m ta pral antre la m bliye kle m, m genlè ap retounen anba a ankò wi menn. Anben ok, anben ok, ret tann mwen la m ap vini. Yeah. Nèg yo di m fanm sa dous kou yon rapadou. Non mwen potko janm goute fanm sa. Pou depans yo pa janm la pou li yon jou. Aparans twonpe m, aparans fè m sòt. Yo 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 peti frè. Oh, a ki la menm? Sa gen? Kòman w fè bliye kle w la? Ou sou menn? Non, se pa sou non, men. Se paske m te anlè a, men. M pa ka di w si se leve m leve kite kle a kote anlè a, men. Se lè m rive devan baryè a, men. M pa wè kle a, men. Depi talè m sot nan zòn lakay ou a la, men. Ki bò? Bò lakay ou yo, bò kote gen ti bagay, bèl ti flè, ti bagay yo. Bèl ti flè, ou t avèk yon fanm? Non, a madanm mwen, men. Kiyès t avè w? Mara, men. Ah, Mara. Ah, men, lè w retounen sa sous? M pa janm kite l non, men. Konnen, de pran poz. Men, yeah, men, se sa tou m te loje, men, depi w aji tankou gason. Mwen di lè ou wè lè ou gon fanm, lè w vin jwenn yon lòt fanm sou li, ou ba l plis love, li ka pa anyen menm. Alèz, man. Sa pase tout bagay nan plas yo la? Oh, manzè kontan, men. Bravo, monchè. Ba mò, yo a vrèman. E lòt ti blak sa ou poko menm. E pou sa m plis rele w wi, men. Fanm nan ban m randevou demen si Dye ve. Demen si Dye ve? Wi. Li di fòk ou la. Fòk m la, men. Jan w tande a, men. Yo, manzè gon bagay, men. Yo, manzè genlè tèlman vin renmen w, men. Ay, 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 ay. Monchè, m pa fè zòt sa. Ah, bon. Bon, koko a twòp. Ay, gad kote l ap dòmi. A ka koulèv pa t monte li antre anndan li. Sa k pase la? Ou konnen depi w tcheke m gen zen, sa k pase? Chè. Ki zen ki tonbe la? Yon, yon, di la maten. Chita non. A pa pè chita, oh. Chita. A chita, monchè, oh. A pa pè chita. Yo, pou te chire. Chita, bon. Mwen menm. Ou konn mwen menm depi m piti fò m chita. Gen zen, gen zen. Sa w konnen k pase la? Èske ou pa t gen cheve jòn tankou nèg ki dòmi tankou Gazzman? Wi, koulè sa. M pa twò konn koulè non. Mesye, pandan jounen an m kwaze l avèk nenpòt 5 fanm. Wi, m kwaze l a. Ki a manti a? Ou toujou ap ranse. Bon m di w, m kwaze l a yon ki konsa. Tankou vye poul Sendomeng. Gwo kamyon mak ya. A sa m kwaze l avèk youn ankò ki konsa. Ti poul peyi. Ah, izole, ah, ti chèch koka w. Ou konn sa n pral fè? Sa n ap fè pou misye? M pral chèche konn bon madanm misye. Ou konnen, n ap chèche konn bon madanm misye. Epi n ap melanje bagay yo nan men misye. N ap fè tout fanm yo kite, men n pral fè tripotay pou granmesi. Tripotay pa m se lajan. Fò nou manje, monchè. N ap manje tou. Nou pa ka mouri grangou tou. Ou konn sa m di w la? Epi. Kòmsi, aprè m ap pale avè l, kote zanmi w lan? M di, kòman sa? Oh, m renmen wè frè m. Sèl bagay l ap di m, li renmen wè w, li renmen wè w menn. Fòk ou la demen apa. Bon, mwen sa biza, bon, m poko pale avèk demwazèl la, menm yon fwa li ta renmen. E sa m ap di tou menn. Ebyen. TV menn, mete game menn. Yo! Ou konn ki bò nan ti, ou wè ki bò kote fè kouvri an? An, dèyè a la? Yeah. Demwazèl la. Ebyen, ban mwen, demen, si Dye ve m pa kwè m gen. M gen aktivite non menn bro. A kilè? 2 zè wi menn. 2 zè? 2 zè. Enben, men sa w ap fè, anvan w ale, rele m epi tou. Yeah, m ap ba w bri. M pral avè w. Alèz mwen. Enben, Mwen bèl anpil menn. De, gen ti soti. Ou prèske bon de wè sa. Ou konnen m p ap fè erè. Tout bagay kòmanse sou kontwòl. Wala, m dakò. Yo, m p ap rete non menn. Gon bagay m ap fè manyi m lakay la menn. E sa m te bezwen di w ki fè m te vin dan nou la. Jere m tande papa. Tande. N ap desann kou la. Ou wè lakay ou a? Kèt fòm ta rele ti baby a menn. Apa n ap byen pase menn yon sèl kou manzè dedouble menn. M konnen n pral voye m anlè men m ap pran chans lan. Bon sa pou l fè? Li ka andwa pa konn. Wi alo? Alo. Oh mon amour kòman w ye chérie? Kòman m ka ede w? Oh kòman sa? Kòman m ka ede w la si w ka ede m la chérie? Pale non m ap tande w. Sa ki gentan gen la chérie? Oh senp on apèl ou gentan fè tout bagay sa a men. E vre? Sak pou di w e pou on gason ki te rele m? E vre? Wi bebe men fò w tande m. Tande w nan kisa? Men cheri pa bliye ban m di w. Sa w pral di m nan ankò? Pa bliye m lekòl tou. M chaje kondisip e m gen lòt zanmi tou. Fanm mwen resi bon yon ti tan, Bon, menm de lè se yon fi l te ye, si yon moun rele m menn, sa pa fòseman se madanm mwen pou ye oubyen pou fanm mwen ye pou sa non. Antoulèka mesye, m tande tout sa w ap di m yo. Babay. Poukisa babay sa cheri? Alo? Oh. Apa manzè fèmen nan figi m menm. M konn kijan m pral jere sa. Pa gen pwoblèm. Wè la, depi pita, n ap kòmanse tcheke tout fanm misye yo nèt epi n melanje bagay yo epi n fè lajan. Enben pa gen cho non. Baz, ou gentan wè peyi a kijan l ye, peyi sa se yon peyi se ou pou met tèt ou deyò pou w viv. Alèz. Mwen m pap vòlè, m pap fè bandi e nou pap tiye moun pou lajan men fò n fè lajan. Ou gon ide? Oh m gon ide cheri. Ki ide l ye la? Monchè m te di w sa yè m te di w sa. W ap ougan, m ap wonsi. Kòman w fè ou vle m pou ougan? W ap ougan, m ap wonsi. Non monchè, lè bagay la mal pase, si y ap kouri dèyè yon moun, w ap gentan kouri e mwen y ap pran. Ki bagay ki pral mal pase a? Bon se mwen avè w, ou pa konnen nou de a n fò. Oh, sa w ap di la frè m? Oh. Monchè men bagay la, w ap ougan m ap wonsi. M ap chèche pote, m ap chèche tout bagay yo pote ba ou. Al dèyè zen pote ban m. Wi, depi moun nan bezwen ougan tou, li gentan jwenn avè m, m mennen l ba ou. Epi m ap bat se moun ki mèt zen an pou n jwenn, epi pou n kraze moral li, n pran kòb la. Pwoblèm m gen, m pa fin twò renmen ougan an. Ah monchè, enben, ok, w ap kenbe yon zam, mwen menm m ap pot lajan ba ou. Hey! Men sa w panse? M pa nan sa, m pa nan sa. Enben, men sa, enben, ougan an pi bon, ougan an pi bon. W ap ougan, m ap wonsi. M dakò. Wonsi anperè. Wonsi anperè. Fini. Epi, nou al manje tout nèt. Nèg yo di m fanm sa dous kou yon rapadou. Non mwen potko janm goute fanm sa. Pou depans yo pat janm la pou li yon jou. Aparans twonpe m, aparans fè m sòt pou granmèsi. Mayson, e pwoblèm sa m ga dèyè do a papa menn. Ya pou tann dat nou chita n ap tann misye la, wè l pa janm vini. E pwoblèm sa m ga misye a menn. Men swiv pou wè kòm li bonè toujou menn. Dèyè do sa ti bagay ti bredjenn li l ap regle menn. Sèlman rete mache e brize kè fanm, sèl sa l pwòp. Enben y ap jwenn li tou wi. Depi talè m tande dèdou dèdou dèdou. Bon, w ap mennen. W ap mennen pou yo pa ta lonmen non papa. Tande, ou pa wè, gad koulè nan tèt ou. Gazman ou ye? E sa fè l pa janm vin lekòl la. Li gon devwa pou l remèt. Li pa janm vin remèt devwa a. Kite l ap pran pòz ou di. Tan m pa gen papa. Sa fè w pa gen tan konsa? W ap travay? Ou nan gym nan menn? Pase m nan kaka. Kaka men ak jere m mesye. Poze menn. Poze menn. Sa pase menn? Pa m pa gen kontwòl ou menm papa. Ou pa janm vin lekòl menn? Konnen menn, chak lè m al lekòl menn, m toujou gon bagay m ap jere menn. Kot ti dam m fèk renmen avè l la menn. Toujou ap ba l kontwòl bò lakay li a. Fanm nan pran tout tan w nèt. Wi menn. Nèg jèn jan. Se e wòl m kwè fanm sa ye. E wòl konpoze deja menn. Non menn, m gen repriz la nan dèyè m wi. Pwoblèm, tout sa e fanm nan k ap fè sa. Fanm nan pa ba w tan pou etidye, pou travay, pou ka reyisi lekòl. Fò bay ti fanm nan ti tan l tou, men a sa a 100%. Ey, lekòl la fanm nan, sa w pi renmen? Oh, gad yon kesyon misye poze.